se chalè, men sa Blondedy sot fè an la, nan yon show de kèk Nou konn wè se Beyoncé, se Rihanna, se Jennifer Lopez ki konn fè, Nicki Minaj ki konn fè an jan de show sa yo. Alò, fò m di w ke Blondedy, li konfime on lòt fwa ankò, li se yon atis nan tout atis ayisyèn yo. Malgre Blondedy pa gen lontan ke li lanse nan sa yo rele mizik lan, se sinema an li te konn fè, men nou twouve ke Blondedy vrèman nan nivo ke li a. Nou gen Blondedy k ap vin la, nou gen Blondedy Ferdinand, Blondedy Ferdinand, donk nou di w bonswa. Sa ou sot fè toutalè nan Montréal lan la, nou twouve ke ou konfime w kòm ou se atis ayisyen ki nan nivo sa. Bonswa, m ap salye tout moun k ap pral gade show an la. Bon, m pa konn si m konfime l, men kanmenm, m jis bay yon pèfòmans avèk tout kouraj mwen, tout fòs mwen, se tou. Alò, fò m di w, Ekoute FM t ap swiv avèk tout fanatik Blondedy Ferdinand yo. Alò, fò m di w, sa mwen menm mwen sot gade an la, se Nicki Minaj, se Beyoncé, se Rihanna. Èske ou gen youn nan atis entènasyonal sa yo ki motive w pou fè sa w sot fè an toutalè an la? Bon, mwen panse ke antanke Ayisyen, nou bezwen jan de bagay sa yo nan kominote nou an. Nou pa ka rete toutan ap fè menm bagay yo depi sou tan bann machwè. Fò nou chanje, ane ap chanje, ou konprann, new generation, fò nou kapab sèvi new generation an. So, m jis vle fè yon lòt bagay, m jis vle fè yon bagay kote ke m kapab atire jenès lan k ap grandi an pou yo pa bezwen al gade Beyoncé, Nicki Minaj, pou yo gen pwòp anbyans pa yo lakay yo. Atis la, nou p ap kenbe w twòp, men dènyè kesyon n ap poze w, nou konnen ou se yon atis ki te lanse w nan sinema, sa pa fè lontan ke ou akonpanye J-Beat kote ke ou lanse w nan mizik. Èske ou pretan fè yon karyè mizikal kote ke ou pral mizik pa w, yon lòt atis ki akonpanye w? Genyen nou, ya, bon, m ka di w sa paske se yon bagay ke mwen vin, m vin devlope anpil lanmou pou mizik lan. E n ap travay sou albòm nou la nan moman an. Nou gen yon single k pral sòti dan kèlke semèn. Alò, n ap sèvi pèp la, n ap sèvi pèp la, se tou. Blondedy Ferdinand, se atis Francky. Nòmalman, jodi a, nou remake yon lòt bagay. Avèk J-Beatz ou san J-Beatz, atis la number one, atis la fè tout sa l te kapab fè. Kisa sa di w jodi a la? Bon, jodi a, son show sa, se yon show mwen prepare nan kèlke tan. Se pa t yon show ke mwen te gentan pre, gentan devan pou m te prepare. M te prepare a, se avèk J-Beatz ke m te prepare. Alò, lè m yè e maten, konsa m prepare show an. So, se ban mwen l. Apa de sa, tout rès bagay yo, m jis vin avèk. Donk, jodi a, m panse ke sa pase e nou menm nou twouve ke se yon atis entènasyonal. Se atis ayisyèn entènasyonal ke nou gen la, ki reprezante nou. E donk, sa di w, ou gon lòt travay ki pral fèt? Bon, m pa vle pou yo reprezante m yon atis ki diferan. M still se yon atis ayisyèn, men m vle pou nou sòti nan kad atis ayisyèn nan, pou nou gen sipèsta nan peyi nou. Paske nou sèlman gen atis, oh atis, atis. Non, nou sipoze fè sipèsta. E pou jenès k ap vini dèyè m nan, pou yo konnen ke yo ka yon sipèsta. Ou pa oblije jis yon atis. Nou pa oblije mete etikèt atis lan sou ou. Ou ka sa w vle ye a. Blondedy, avèk fanatik ou yo, avèk moun ke nou konnen ki gen dèyè w. Mentnan kounye a la, m panse ke vin gen yon pouse la avèk Blondedy, pou Blondedy fè yon bagay. Vin yon bagay tou nèf pou la, a savwa. Li trè enpòtan pou nou. Kisa w pwomèt a oditè yo? Bon, mwen pwomèt yo y ap jwenn mizik, y ap jwenn albòm, y ap jwenn bèl pèfòmans, y ap jwenn bèl videyo, tout bèl bagay yo epi rapò nou gon pa nou, J-Beatz ap travay sou sa.